Pèp ayisyen, m ap viv yon moman difisil. Chak swa, sa gen 6 jou, e menm avan yè ankò, genyen 6 dwòn. An 3 oubyen 4 okazyon, gen yon machin san plak ki te kanpe nan zòn Bera e gen youn ki te mete l nan zòn Perik Vilmi. Radio Mega. Se dwòn k ap siyone, nou idantifye 6 dwòn otou de kay nou, kote nou abite, e gen 2 lòt ozanviwon kote nou abite. Pandan 3 okazyon, nou kesyon sa a poze. Nan sans sa a, gen youn nan machin san plak yo ki te kanpe bò teren foutbòl Baryè Batan an, ki ap kesyone jenn gason k ap fè taksi moto nan zòn nan e ki ta pral deklennche on dwòn menm jou an, eskize m, jèn sa yo pa te dakò. Men pandan 3 fwa, nou wè menm moun sa yo ki yo menm deklennche dwòn avan yè oubyen pandan 6 jou, sa te gen 6 dwòn ki te otou de kay nou e gen 2 lòt ki te ozanviwon an. Sou antèn Radyo Mega, nou pran plezi pou n denonse jan de atik sa yo. Tout sa, nou te gen dwa di se pwovokasyon, se entimidasyon. Pèp ayisyen an, Radio Mega. Se pou nou konnen, Desalin te di, lè n pèdi kilti nou, lè n pèdi diyite nou, lè n pèdi ekonomi nou, se pou n kase tèt tounen, pou n plonje anba sann, sa li rele sann mizerab lan, sann ki rele enjerans lan, sann sa li rele prejije an, pou n leve avèk diyite, pou n leve avèk viktwa, pou n leve avèk lavi. Mèsi bokou. Pèp ayisyen, m pwofite sou antèn Radyo Mega, nan mikwo jounalis Vedette Romanes, pou m di peyi an, jan de entimidasyon sa yo, nou pa pran nan yo. E m ap tou pwofite tou denonse yon senatè Grandans k ap atake yon seri de moun nan Grandans. E m ap denonse tou direktè polis Okap Ayisyen an avèk SDPJ, moun ki responsab lan, polisye yo ap tire a wotè dòm sou popilasyon ayisyèn nan ki nan vil Kap Ayisyen, ikonpri Okay, ikonpri Jeremi, ikonpri Jakmèl e menm nan kapital la. Mèsi bokou, senatè Moïse. 2 senatè yo ki mete direktè polis jeneral lan, 2 senatè yo ki mete direktè polis Okap Ayisyen an, resezi nou, resezi nou, m ap site non nou byen fò, lè gon ak ki poze konsa nan nenpòt ki kote ki nan peyi a. Mèsi bokou. Mobilizasyon yo y ap kontinye jodi an, men apati lendi e le 28, sa pral gate nan tout kat kwen peyi a pou n reponn Sekretè Jeneral Nasyonzini an pou l montre nou se pèp ayisyen an, men se pa nou nan move bagay k ap manifeste. Mèsi bokou, senatè. M te kontan fè ti pale sa avè w. Kòman? Mèsi bokou, m te kontan fè ti pale avè w lè a rive sou mwen.